Travay se libète l ye. Yo toujou di m sa, si w pa travay, ou p ap manje non. Men kounye a se bagay sa yo mete m tounen yon bagay. Mwen m santi m pa ka travay sa non. Men m ap reziye m kanmenm. Gade. Se pa pou dat. Chak fwa m bale, m bale la. Patwon an toujou konnen m pa bale non. Oh! Patwon toujou konnen m pa bale. Patwon toujou konnen m pa travay. Mwen menm, mwen menm, gade lè m a. Poko, poko, sa w ap di la? Lè m a delivre. Kiyès ki konnen w pa travay la? Mwen k konsa. Eskize w patwon. Se pa avè w m ap pale, se yon bagay m gen k ap travèse m nan fon kè m. Sa k ap travèse w la menm? Avanse, avanse vin pale paske mwen menm se youn nan patwon mwen menm, m pa maltrete moun. Menm jan m wè tout moun ap maltrete moun nan. Eskize w patwon. Ou mèt chita monchè, nou tout se menm, an, se menm san nou genyen. Ou konn malere pa chita anba bouch a grannèg. Non, pa gen pwoblèm, sa w genyen menm? Oh, monchè patwon. Depi talè m tande w ap wounou, wounou, wounou. M gen anpil bagay ki pase m patwon. Lè m ap esplike w bagay ki pale, ki pase m, m travèse anpil dezè wi. Ok, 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 ok. Monchè premyèman kay la pa ka peye. Ti lajan w ap peye m nan pa anyen, m pa t dwe di w sa non. Non pa gen pwoblèm, bon ou konnen pawòl la depi w pa devwale pawòl la, pawòl la ap devwale w. M ap met sou kòb la pou ou. Anben pa gen pwoblèm. M ap ogmante w. Kòm w ap met an wi patwon. M ap ba w ti anvlòp paske mwen menm ou konnen m pa peye moun alamen. Woy gad kouman patwon bon. Non mwen menm m di w sa deja. Fwa dènyè an se 75 kòb 10 goud bagay eh patwon an chanje. Genlè patwon ou fenk konvèti. Non ou konnen bagay yo de jou an jou tan ap evolye m ap evolye a letan men sa k pase w menm w ap plenyen konsa. Oh patwon m gon senti fè mal an menm tan fò m esplike w tout pwoblèm paske se pwoblèm m ap esplike w pa vre patwon. Monchè patwon m gon timoun ki ti pitit vwazen an ki arive pèdi ti pitit pa m nan. Kisa? Ah lajan m pa gen nan gwo dosye wi. E pitit vwazen an pèdi pitit ou? Ki laj pitit vwazen an? Monchè pitit vwazen an nan nenpòt 10 an. E pitit ou a? Pitit pa m nan nan 11 an wi. Oh, anben sa son bagay minè. Anben, bagay minè menm. Ou pa pran fiskal pou yo, ou pa lajistis pou yo. La, la, se fanmi, m oblije kenbe sa an sekrè m pa gen kòb tou. Yo li oblije. Ki bagay ou pa gen kòb sa? Hein? Sa vle di mwen menm depoze delivrans? Hein? Mwen menm, m gen tout bagay sa yo la, m ta gon vwazen ki ta fè m sa mwen menm, m pa t ap vann tout sa m gen yo mwen menm m al lajistis pou yo, jan m konnen m jij avè yo. Sa vle di ou kite ti nèg la al pèdi ti foul la nan kalite pwoblèm sa? Hein? Sa w ap di a pa bon toujou, m pè leta wi. Ki bagay pè leta w ap pale la? Gade wè mwen menm m pa anyen nan leta toujou. Men mwen menm, sa k pase patwon, ankò monchè m gon ti kabrit. E m pa konn si se chen k manje ti kabrit la, m pa konn si se vòlò pran l bon. Ti lajan w te ban mwen an. Wi, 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 wi. Ou li ou pa peye moun byen pase sa, men m fè anpil tan ap travay avè w. Bon patwon w ye. Men m pa twò manje rès la tou non. Kounye a patwon, jan l pèdi ti pitit an nan, se yon bagay terib. Ki jan l fè pèdi l? Mwen menm, mwen menm ki di w sa, mwen menm m t ap kache menm anba tè pou m jwenn jistis. Men kòman l fè pèdi l la? Ou menm sa w di, sa w fè, ki jan l fè pèdi l? Patwon, se pa bagay m ta janm di w. Men m oblije di w sa, yo di maladi kache pa gen re. Pa gen remèd. Kounye a la patwon, sa k vin pase? Timoun nan ap mache ake lòt la. Li ta gen e pas pou ki pou li pase pi piti pase li, li toujou gate l. Li antre nan yon kwen avè l. Li rantre yon kote ake pitanm nan, li gate pitanm nan. Bon, sa fini. Ki jan esplike m bagay la byen, m pa konnen nan pèdi nan ki sans. Monchè patwon ban m ba w bagay la dwat. E Timoun yo ap mache, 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 yo te voye yo achte. Kounye a ti pitit pa vwazen an antre nan wout, pitit pa m nan pa janm pase. Kounye a la li vini kite pitit pa m nan, pitit pa m nan pa konn wout la, se konsa li pèdi. Ah! Kèt, mwen menm m panse se lòt sans lan wi. Ah, ou pa bezwen panse lòt sans, se konsa li te ye a, mwen menm. Ah, sa vle di lan fouraye pitit ou a. Ah wi, lan fouraye. Ah, pale lang nan byen men. Kounye a la di m pèdi a, mwen m panse se sans Kontrè al nan sèks. Ah, e pa konsa. Al distrè yo, mwen menm panse nan sans sa mwen menm. Se nan wout yo te ye, yonn ale kite lòt. Kèèt, gad on pawòl mesye. 11 points will bring you.